Bonjou tout moun, m espere ke nou tout trè byen. Nou retwouve n jodi a pou leson nimewo 11 lan, titile Pips. Nan leson jodi a, mwen pral aprann nou kisa pips ye. Nan trading, tandans gen yon inite de mezi. Tredè yo, olye ke yo pale de konbyen lajan ke yo ganye sou yon trade, yo itilize nan trading mo pips la pou diskite de evolisyon de yon lajan. Kisa pips ye? Pips se yon inite de mezi ki pèmèt nou mezire varyasyon nan yon lajan, pandan ke n ap baze sou pi piti inite lajan sa a. Lide menm de pips an trading se genyen yon inite baz pou tout lajan. Yon fason pou ke n kapab fasilite kominikasyon antre analis yo e tredè nan mond lan lòske n ap pale de evolisyon de yon lajan. Pou majorite nan deviz yo, nou jwenn pips la ki nan katriyèm chif apre vigil la. Eksepte tout lajan ki genyen, ebyen, yen japonè an favè yo, kote n ap jwenn pips la nan dezyèm chif apre lavigil. Ann pran pa egzanp, ann pran egzanp, nou genyen GBP USD, nou deside, ebyen, achte GBP USD a 1.45.600. Byen, kòman ke nou menm nou pral kapab kalkile valè, ebyen, pips nan GBP USD lòske nou deside achte, lòske mache nou an li evolye? Ebyen, nou deside achte a 1.45.600, ebyen, lòske trade nou an li evolye, pa egzanp, a 1.45.650, la, pri nou an, li evolye a 50 pips pozitif. Ebyen, sela, ebyen, siyifi ke nou pase de 600 a 650. Aktif nou an, li evolye a 50 pips pozitif. Yon lòt egzanp, pou pè ki genyen yen japonè ki anfas yo, nou deside vann USD JPY a 1.32 200. Byen. Mache nou an li chite. Ok. Mache nou an li desann a 50 pips negatif. Ebyen, li pase de 1 pwen, li pase de 132.200 a 132.150. La siyifi ke mache nou an li chite a mwens 50 pips. Se fason ke nou menm ou kapab kalkile pips sou tout deviz yo. Eksepte tout pè ou jwenn ki an relasyon ansanm avèk, ebyen, le dola japonè, ebyen, w ap jwenn pips la ki konsidere nan dezyèm chif apre vigil la. Apre tout lòt pè de deviz yo, ebyen, w ap jwenn ki pa an relasyon avèk, ebyen, yen japonè, w ap jwenn pips la ki konsidere nan katriyèm chif apre vigil la. Nou sou TradingView. Mwen pral montre w kòman, ki endikatè ke ou kapab itilize pou kalkile pips ou lòske w ap pozisyone sou yon trade. Nou sou petwòl, nou te deside pou nou vann petwòl, ebyen, lòske w ap pozisyone sou mache a, ou gen endikatè sa ou kapab itilize. Si w ap vann, w ap itilize endikatè sa ki se pozisyon kout. Ok, w ap plase pozisyon, w ap plase pozisyon kout nan mezi pri dantre ke w ap antre a e w ap mete stop loss, take profit ou, ki se ebyen pwochen leson ke nou ap gen k ap disponib semèn pwochèn. Ebyen, la ou pral wè ke w ap gen kantite de pips ou a, ebyen, sou petwòl, w ap gen kantite pips ou a ki sa, 3226 pips. Si pa lòske w ap achte, w ap pozisyone pozisyon long e w ap mete kantite pips ou ta renmen ganye a, ou ta renmen fè objektif w ap fikse a, e w ap gade nan, ebyen, sib, ok, w ap wè montan egzak, avan montan w ap jwenn kantite de pips ke w ap ganye a. Ou gen dwa itilize tou laj de dat e de pri, ok, ki ka pèmèt ke lòske ou pozisyone sou yon mache, w ap mete li, l ap ba w kantite de pips la egzak, ok, epi l ap ba ou konbyen èdtan oubyen konbyen jou trade ou a li menm l ap fè, l ap evolye avan ke ou menm ou atenn objektif ou. La, sa se endikatè ke ou menm ou kapab itilize lòske w ap plase sou mache a, ou kapab gade, ebyen, kantite pips ou menm w ap fè an tèm objektif, epi konbyen minit, konbyen èdtan, oubyen konbyen jou, ebyen, trade ou a l ap fè, l ap evolye avan ke ou menm ou atenn objektif ou a. Vwala kòman ke ou menm ou kapab kalkile pips sou yon mache. Si ou te apresye videyo sa, like li, pataje valè sa avèk yon lòt moun. ou konnen ki enterese avèk domèn sa tou. Si w apèn dekouvri chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou w kapab toujou rete enfòme de chak nouvèl leson ke n ap gen pou n pataje sou chanèl la. Mwen ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo.